Bonjou, bonswa, kòman nou ye? On est en train de penser, de crier. Restez très discret. Restez avec un regard très serré. On est en train d'imaginer. Le soleil de votre montagne est arrivé. Le montagne noire est allumée par le soleil de votre liberté. La lumière de votre chemin coincé. Le passage du danger est clair. On est en train d'espérer la libération. On est en danger dans des eaux troubles. La souris est complètement arrivée sur tes lèvres. Le libérateur de votre condamnation vous attend avec deux bras louvris. Saisis-le dès maintenant. Je ne suis pas un leader politique comme les déchirpilleurs, les démarcheurs, les dégorgeurs du pays. Mais cependant, je suis un citoyen haïtien. Si les pays étrangers n'étaient pas existés, je resterais en Haïti dès maintenant. Alò, yon ti kozman antre lopozisyon, le parti du pouvoir, le président en place, yon ti analiz. Bien que les déchirpilleurs ont déjà lavé le cerveau du peuple haïtien, mais cependant, ce n'est pas tous. Alò, nan ti klip sa a, ou pral eseye gade refleksyon yon jenn gason. Il s'appelle Boudjou, un Gonaïvien. Ebyen, ann swiv an detay epi w a plase mo pa w. Pi bèl bagay ou kapab fè pou nou, pandan w ap gade videyo sa, ou menm ki potko abone avèk chanèl la, abone avè l, pataje l ansanm avèk yon zanmi pa w. Epi konsa, w ap ede nou travay plis, w ap ban nou plis fòs, plis kouraj, e w ap mete yon richès nan pòch nou. Pa neglije fè sa. Ke Bondye kapab beni w, pwoteje w, paske w ap ede travay sa a n ap fè a rive pi lwen. Mwen kontan pou m pataje ti klip sa a ansanm avèk ou, paske nou pa ka rete endiferan pou nou pa pale, paske vwa dyaspora yo konte anpil pou tout Ayisyen. Kit li aletranje, kit l ap viv ann Ayiti, vwa nou konte anpil pou yo. Paske yo anpil sou entènèt. E konsa, a chak fwa nou pote yon konsèy, epi nou pataje videyo sa avèk konsèy sa, l ap prale byen lwen jiskaske l ap rive nan zòrèy pèp ayisyen an. Konsa, y ap konprann plis e zye yo ap pi ouvri. Tanpri, pa kenbe l pou kò w. Pataje ti klip sa sou Facebook, sou Messenger, Instagram, toutfwa ou genyen opòtinite e tan pou w fè sa. Tanpri zanmi m, si m te mande w lajan, ou t ap ban mwen l, paske ou gen kè sansib, ou renmen ede moun. Men, m pa mande lajan. Men yon sèl bagay mwen mande w, tanpri, pataje l, fè l rive pi lwen. E konsa, w ap ede nou ansanm avèk travay la, e n ap gen plis ankourajman toujou pou nou kapab kontinye travay pou nou pèmèt ke. p fè sa. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous protège. Ann tande ansanm refleksyon jèn gason sa a k ap viv ann Ayiti epi ki tande yon afè 7 fevriye tèt chaje. Ann tande l kounye a menm. 7 fevriye nou pap jwe, nou pap jwe. 7 fevriye nou pap jwe, nou pap jwe. 7 fevriye nou pap jwe a opozisyon yo. 7 fevriye nou pap jwe, nou pap jwe. Don Kato, m tande grèv li ye tonton. Menm jan nou di 7 fevriye nou pap jwe a, se konsa tou 7 fevriye pati pouvwa pap jwe tou. Paske fò nou fout kite yon peyi mache. Chak pwezidan ki eli pou 5 an, nou fin souse tout manmèl la, apre nou goumen, nou goumen pou l fè 4 an, rès 1 an an nou vle pran pou n al fè tranzisyon ki pral fè ke nenpòt 3, 4 an ankò pou nou fin pran tout resèt peyi a pou madanm nou, pitit nou, bèl kay lòt bò enpi moun ap manje kaka. Pa gen kaka konsa. 7 fevriye 2022 Jovenel prale. Si yon nèg ou bezwen genyen, ou bezwen pouvwa se nan eleksyon pou ale. Pa gen asòti de la. M tande 7 fevriye nou pap jwe, nou pap jwe. Nou pap jwe tou mèt la. Jovenel met granmoun sou ou pou nou jere peyi a. 7 fevriye nap tann yo, nap tann yo. Vire tounen, se yon kesyon de bagay kidnaping nap fè nan yon peyi, mobilize moun, hein. 7 fevriye nap tann yo, nap tann yo. 7 fevriye nap tann yo, nap tann yo. 7 fevriye nap tann yo, nap tann yo. 7 fevriye nap tann yo. 7 fevriye nou pap jwe tou, nou pap jwe. Nou pap janm jwe avèk pyès kaka. Jovenel met granmoun sou ou, mwen menm se militan pouvwa a, map ede pouvwa a jiskobou. 7 fevriye 2022, tout moun konn dat la ye, paske nou byen konnen l. 7 fevriye 2021, sa se afè pa nou. Ou konprann sa m vle di w? Menm jan nou ka konprann n ap fè vyolans lan tou, nou menm nèg pouvwa, n ap fout fè vyolans tou. Vyolans nan vyolans, paske gè sivil la fout kòmanse nan peyi a. Bann nan gyèt manman nou.